Èske se madanm nan k touye mari l pou l pran byen yo? Poukisa madanm nan enterese nan ranmase byen pandan l pa menm enterese konn kilè fineray mari an ap fèt? Èske madanm nan te gen boubout deyò reyèlman? Madanm nan di l marye, pèsonn nan fanmi an pa okouran maryaj la, daprè yon pwòch fanmi an. Kiyès k ap bay manti? Kote verite a ye? Randevou nou nan jounal la maten an, se avèk madanm sa a ki pral nou pral tande vèsyon pa l, zanmi oditè. Madam, bonjou! Se avèk anpil plezi n ap resevwa w dèyè mikwo nou maten an. Bonjou Bob, bonjou tout ekip lan, bonjou tout moun, bonjou lemond, bonjou Ayiti. Non pa mwen se Jean Marthone Valery. Avan ke mwen kòmanse. Jean Marthone. Jean Marthone Valery. A e non demwazèl ou? Non, non jèn fi mwen se Marthone Valery. Oh, Marthone Valery. Kote w jwenn grenn Jean sa ou met devan la? Jean, se paske mwen te marye avèk yon mesye ki rele Harold Jean. Harold Jean? Wi. Sa avèk Harold Jean ou te marye? Wi. E mesye sa k nan mòg kounye a? Wi, se li k nan mòg. Bob, avan m kòmanse, se pou m di, tout moun ki konn lafami Marthone nan Leyogàn, yo konnen ke m bege. Bege a, se bò kot papa mwen, mwen pran l, ki te rele Jean Joseph Ludner Marthone. Oh, e fanmi Marthone ou ye? Wi. Men wi, moun yo m konnen. Ann pale. Wi, Bob, mesye a vini nan jounal lan avan yè. Yè mwen pa t gentan vini paske te gen kèk dokiman fòk mwen te ramase lè m di pou dokiman kèk prèv. Okòmansman li di ke li pa rekonèt pou maryaj lan. E mwen gen yon ak maryaj la ke mwen konnen ke m marye le 31 desanm 2010 ansanm avèk mari m. Ban m jete yon ti koudèy. Maryaj sivil? Wi. Maryaj sivil? Maryaj sivil. Ki kote nou fè maryaj sa a? Kwadèboukè ke nou te fè l nan eta sivil Kwadèboukè a. Kote nou t ap viv? Nou t ap viv Lilavwa 47, nimewo kay nou 89. Oh, e nan meri a maryaj la fèt? Non, nan eta sivil Kwadèboukè a. Kwadèboukè a. Pa gen foto? Ki eta sivil? Ki an, ban nou non ofisye a non. Non ofisye a ke ou ap gade l pou ou ladan l, li rele Patrick. Ofisye Patrick? Wi. E li k fè maryaj la? Wi, se li ki te fè maryaj lan pou nou. Ti maryaj prive, pa t gen lòt manm nan fanmi mesye a ki te la? Bon, mesye a te di m konsa ke se avè m ke li pral viv, se pa avè fanmi li. Se pa fanmi an ki t ap ba nou, se pa fanmi an k ap met pou W ap kite sa pou nou? Kopi sa pou nou? Wi. Ok, mèsi. Mwen avè l se de rude travayè ke nou ka travay pou nou rive kote ke nou gen bezwen rive a. Nou gen pitit? Nou, wi, ke nou gen yon pitit, non ni rele Eleonore Harolds Junior Jean. Ki laj Junior? 30 out lan la pral fè l 9 an. 9 an. Mesye a te gen pitit avan l marye avè w? Non. Ou te gen pitit avan ou menm? Avan mwen pa t jwenn mari m avèk pitit e jiskaske mari m kite m, li pa t ban m lòt pitit deyò. Mwen menm, mari m te jwenn mwen avèk 2 timoun. E vre? Wi. Ki laj yo? Premye a gen 19 an. Tifi? On fi, aktyèlman la li Ozetazini, li ap etidye dwa nan Pennsylvania. Ok. Dezyèm nan se yon ti gason, li gen 16 an, ke l rele Marc Bennett. E avèk menm papa ou te fè yo? Non, non. Ou gen 3 pitit pou 3 papa? Wi. Bon, nou p ap antre nan detay sa yo, twòp detay. Men w di maryaj la fèt, pa gen manm nan fanmi mesye a ki asiste l? Non, pa gen moun ki te vini. Mwen menm, se jou maryaj lan ke mwen konnen pa t gen moun ki te vini. Lè w kesyone l sou sa, sa l di? Li, repons lan m sot ba w l talè a, li di, cheri, se avè m ke ou pral viv, ke mari w renmen w, ou renmen mari w, nou se de rude travayè, se pa moun yo k ap ba nou kay, k ap ba nou manje, k ap fè anyen pou nou, se nou k ap met pat, k ap met men nan pat lan pou nou avanse. Pa t janm gen ripti nan relasyon m a mesye a? Bob, pa gen lang a dan ki pa konn mòde. Mwen a mari m konn fè ti diskisyon, men se pa, se pa pou lontan paske nou p ap kite pou solèy la kouche pou nou pa, pou nou pa rekonsilye. Men gen enfòmasyon ki fè konnen ke nou te fè yon bon bout tan la, nou pa t danse kole, ke nou pa t wè menm. Bon, moun nan ka toujou di sa l vle, paske pa bliye, lè ke moun nan pa t janm renmen w, paske ban m ba ou Bob, m pa kwè moun yo ke se. Fanmi an pa t renmen w? M pa kwè ke fami lan, sitou frè a ki te vin la, se dèy mari m ke l ap plere. Mwen menm, kisa ke m plis wè nan bagay sa, moun yo te toujou gen yon jalouzi poutèt mari m te twò mete tèt. li ansanm avè m pou w te viv. Pou byen di w Bob, mwen menm ke m se yon machann, pitit la depi l fèt, se mwen mèt di se pouse ke m pouse pou pitit la, paske mwen konn vwayaje, mwen al Panama, mwen al achte, mwen konn fè 15 jou, 8 jou, 22 jou, mwa tou. Mwen konn al Panama, mwen konn al Sendomeng e gen plizyè komès ke mwen fè. Ou konprann? Mwen pa moun ki konn vrèman chita pou nan kay. Avèk ti gason, ti pitit fi 19 an w lan avèk 16 an an, ou te gen avan maryaj la, se pa mesye a ki t ap okipe yo a 100 pou 100? Non, se pa mesye a ki te konn ap okipe yo. Donk nou tou de n ap travay. Nou tou de n ap fè kòb rantre. Nou tou lè de ap travay e tout sa ke mari m posede se nan parantèz nòs lan, se mwen avè l ki met tèt ansanm. Ki dènyè fwa ou wè mari w? Ki dènyè fwa ou wè mari w? Dènyè fwa m wè l lan Bòb se madi ki te 19 janvye a ke nou leve ke nou leve ansanm. Nou te dòmi ansanm? Wi. Se depi ke mwen pa al achte mwen Ayiti, se ansanm avè l ke mwen toujou dòmi. Ok. Kounye a li menm li leve, l al travay, ou prepare manje pou li? Non, ke nou leve kòm dabitid depi 3 zè. 3 zè ke nou toujou leve. Ok. Si ke mwen ap fè manje ke l fè ji, si ke li ap fè ji ke mwen fè pou manje. Oh, nou kontan nou. Men se jou la ke li te fè yon ji kawòt, yanm nan avèk sòs aransò a avèk ze fri an, se mwen ki te prepare l. Kòm dabitid, chak maten mwen avèk mari m, pitit mwen toujou chita ansanm ke nou manje. 5 è edmi se lè pou nou derape paske pou ki rezon gen twòp blokis paske pou w soti depi Lilavwa 47 a lenteryè pou ou fè Kwadèmisyon pou al depoze pitit lan nan Dèlma 31 ke li lekòl. Si ke nou kite 5 è edmi pase ke nou pa gentan sòti, nou pral pran nan twòp blokis. N ap an reta timoun nan. Wi. Se jou la Bòb, mari m, nou chita, nou manje, nou bwè. A l te gentan manje depi lakay? Depi 5 è, nou tout gentan manje, ni mwen, ni mari m. E pitit ke m gen avè l lan, mwen di w, pitit sa ke m ka di se pouse ke mwen pouse l. Pitit sa pa janm pa, nan ekspresyon kreyòl la, pa janm pa bavòte nan manje papa a. Menm lè manje pa l la pou devann nan, gen yon ti defo ke li toujou ap fè, si se ze ki parèt pi gwo a, si se sa ke li plis renmen an, fò l foure men nan bòl la ke li pran l. Papa a gate l nan sans sa. Wi. Tout moun te manje nan manje a? Tout moun manje. E ji a? Nou tout, tout moun bwè? Nou tout bwè. Bòb. Le jou mari m fin manje, nou tout fin manje a 5 è. 5 è edmi, nou derape. Mari m pase depoze m Kwadèmisyon nan aktivite m. Lè l fini ke li kontinye wout li, li al depoze pitit li lekòl nan Dèlma 31. Lè l fini, li kontinye wout li toujou pou li al desann sou Lali an, zòn Ravin Pentad, nan nò Aleksi, nan yon ti kote ke li te afème pou li te fè depo machandiz li, paske kote l ap vann anba lavil lan ki nan ri Dèmirak touprè bò Ninosèl lan, li pa ka afème pou depo la. Wi, zòn nan frajil. Zòn nan frajil. Dakò. Kounye a la, Bòb, ozanviwon de 12 è 30, telefòn mwen sone. Gen yon ti eleman ki ap travay avè l, se Sa a nou madi 19 janvye. Wi. Gen yon ti eleman k ap travay avè l ki rele Doudou. Telefòn mwen sone, mwen wè se nimewo Doudou k monte. Li di, Madan Wowo, ki kote ke w ye la? M di, mwen nan aktivite m Kwadèmisyon. Li di, vini vit, Wowo pa byen ditou. M di, ebyen, kouri de tout ijans avèk li lopital mwen, nan yon lopital prive ke mwen ap vini. Epi, mwen rele yon chofè moto ke mwen konn toujou pou monte moto li, ke mwen fè konfyans. Mwen rele l pou li al mennen m ale, li di non, madan o, mwen p ap ka ale paske li gentan nan midi edmi, mwen gen elèv ke m pral chèche a inè, kounye a li di, wi, li di m ke l a prefere m yon lòt chofè. Wi, men pou pi rapid ki fò pran moto, men pou gen machin pa w. Men pou blokis, pou bagay sa. Dakò. Kounye a la, mwen kouri pran, li kouri rele lòt chofè a vini pou pase pran m, mwen ale. Lè ke m rive ke yo di m tann yo pòs Machan. Lè ke m rive pòs Machan, li te nan inè. Mwen retounen rele Doudou, m di Doudou, men ke mwen rive pòs Machan, li di m wi, men li nan lopital Sent Mari ki sou Lali an. Epi, mwen desann avèk chofè moto a, nou ale anndan lopital la. Kou m antre, m di, m di, kòman mari m ye? Kote l ye? Kisa doktè di ke l genyen? Li di ke li pa konnen. M di non, si ke ti eleman ki ap travay avè l la. M di, oh, kòman fè ke ou mennen yon moun lopital epi ke ou pa ka di, kòmsi pou doktè ke ou pa mande doktè kisa k genyen? Epi mwen ale, li ban m yon kat ki te nan men l, li di m ke yo p ap kite 2 moun monte. Mwen pran kat la nan men l, epi mwen ale, li akonpanye m. Li akonpanye mwen, n ale nan administrasyon an. Kounye a, kat lan tou gen nimewo chanm ke malad lan ye, epi m di, silvouplè, verifye pou mwen ki medsen ki sou tèl pasyan ki nan tèl nimewo chanm. Kounye a ke yo verifye mwen, ke yo di m se yon entènis ki sou li, ki rele doktè Andy Petit-Frère. Epi ke yo fè m jwenn avèk doktè Andy, m di doktè a, silvouplè, eksplike m kòman eta sante ke mari m ye. Wi, bon bilan. Li di, bon madam, ke mari w vini depi bò 9 è. Bò 9 è lan kou li vini, ke li pa t byen non pa rapò ke li te fèk vini an, kounye a m ka di, malgre ke li nan soufrans, m ka di gen yon ti ale mye pou li. Kounye a m di doktè, kisa ke l fè? Èske nou gentan fè egzamen ki bay yon rezilta? Li di wi, li gentan fè emogram, li gentan fè kisa sa ankò. Kounye a li di m li jwenn ke se yon OAP. Se kwa sa? Kounye a mwen di doktè, kisa sa vle di OAP? Li kounye a ke li di m se œdème aigu pulmonaire. Kounye a m di doktè, mwen toujou pa ka konprann. Kounye a ke li di bon, mari w gen poumon ki vin anfle twòp, epi poumon ap benyen nan dlo ki ba l difikilte pou li respire, ki fè nou oblije mete oksijene pou li. Epi ke mwen ale, ke mwen monte nan chanm nan. Mwen annik m di cheri, kòman w ye? Li di ou chouchou, mwen pa byen menm non. Si tout fwa ke w jwenn yon lopital ki ka fè m pi byen, mennen m cheri, paske m santi kè m vle eklate. La frè, bòfrè w la pa t la? Ou pa jwenn bòfrè w la nan lopital la? Bòfrè m nan ke m vin jwenn li nan lopital la avèk bann ekip pou zanmi li. Lè w ap pale a mari w, yo kite w pou kont ou ansanm avè l? Non, e frè m, frè a te la anndan nan chanm nan. Te gen mesye a m te di w ki te akonpanye mwen. Epi, lè fini tande ke mwen tounen, m al bò kot doktè a. M di, doktè, èske nou ka jwenn yon kardyològ pou tcheke kè a? Paske jan ke l ap plenyen kè a, mwen ta renmen gen yon kardyològ ki fè yon konsiltasyon pou li. Li di, madam, genyen men se pa kounye a l ap ko vini nan lopital la. Ou konnen nou gen tèlman gen enfòmasyon. Ann eseye. Non, talè, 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 non, talè, mwen pral fè pou rezime paske sa enpòtan anpil. Mwen rele doktè Michel Théard. Li di non madam, mwen p ap ka vini paske zòn Lali an pa bon. Li di m ap refere w doktè Morisset. Doktè a refere m pou ban m nimewo pou Morisset. Kounye a m bay Morisset pale avèk doktè Andy Petit Frère. Kounye a lè ke doktè Andy Petit Frère avèk Morisset fin pale, epi doktè a retounen m apèl la ankò. Epi m di doktè, èske m ka mete m an konfyans? Li di wi madam, jiskaprezan mari w entre deux bonnes mains. Frè a te la, li te gen yon zanmi l ki rele Gérald, plis yon lòt ti eleman ki rele Doudou. Doudou a sa ki ap travay avè l la. Bruskeman, gen yon sèl zen deyò a, e frè a desann, bruskeman, epi gen yon sèl zen, gen yon pakèt ekip zanmi ki di non, ke lopital sa pa bon, depi 9 è ke ou vin la pou li ap soufri, pou l ap soufri, se pou nou transfere l, pou nou mennen l nan yon lòt lopital. Bon, mwen sèl pa bò kote pa m, gen plis ke 20 moun ki ap plenyen, leve l, leve l, leve l. Moun sa yo bò kote fè, se fanmi mari w yo ye? Zanmi frè a avèk fanmi. Gen yon mesye ki nan lopital lan ki di, madanm, si ou pou kont ou, 20 moun di leve l, se pou siyen pou leve l, si tout fwa ta gen yon pwoblèm. Pou yo pa rann ou responsab. Pou yo pa rann ou responsab. W ap wè la Bob nan atestasyon Sent Mari a ke li di, yo pa t kite l fin swiv rès tretman yo. Non, nou leve l. Wi. Kote n al avè l? Kounye a la nou kouri lopital Kanapevè. Oh, tout la, ou la ou menm? Wi, m la. M la nan anbilans lan. Kounye a la, lè ke nou rive lopital. Kanapevè, Kanapevè di nou, pa gen swen entansif lakay li, kouri avè l lopital Sen Franswa Dsal. Kou nou retounen rele anbilans lan, anbilans lan pran nenpòt 2 zè tan. Bob, depi se moun otorite m byen avè l, mwen rele tout, jis pou yo ka ede m rele anbilans lan pou vini pi rapid. Kounye a la Bob, kou nou rive nan lopital Sen Franswa Dsal, apre 2 zè tan ke anbilans lan fin vini, kounye a la yo kouri antre nan ijans avèk pou mari m. Epi ijans vin mennen n nan sèvis ICU. Kou li rive nan sèvis lan, Bob, li te ka nan 9 è, non, li nan 9 è. Epi, wi, pou di swa. Kounye a ke mwen chita devan pòt ICU an. Vè 9 è 54, non, vè 9 è 50 ke doktè a parèt, li di, cheri, madam, èske se ou ki madanm mesye a? M di wi. Li di, ou konnen ke li gen plis chans pou l mouri ke l viv pa rapò de maladi ke li fè a? M di, bon, sa mwen remèt li pou nan men pou Bondye. Paske pa gen anyen ki enposib avèk Bondye. Kounye a la, arive 10 è 54, 4 minit aprè, doktè a vini, li di, madam, votre mari n'a pas pu survécu. Wi, li mouri a 10 è 35. Non, a 10 è 54, doktè a pot nouvèl la pou ban mwen, pou mwen menm. Ah wi, wi, wi. Wi, nan konsta nan menm nan, de 10 è 35. Ok. Konsta desè a. Ok. Donk, mari w mouri. Wi, ke. Ok. Ke mari m mouri. N ap poze w 3 grenn ti kesyon. Wi. Epi k ap kanpe entèvyou an. Lè mari w fin mouri kounye a la, kisa w fè? Rapid vit. Bob, mwen. Ou tounen lakay ou? Non, mwen tonbe ap kriye. Mwen tonbe ap kriye. Kounye a, gon medsen ki vin di, madanm, sa w ap fè? Èske w ap kite l nan mòg lopital oubyen ke w ap rele yon lòt mòg? Si w ap tann demen a 9 è pou leve l, lopital la pral chaje w plis kòb. Mwen ta plis konseye, m ta plis sigjere w ou rele yon mòg, ou konnen kote ke antèman ap fèt pou ou leve l. M sipoze pandan w ap kriye a, pandan w chita w ap kriye a, lòt fanmi yo bò kote w? Fanmi mari w bò kote w? Non, frè a. Tout moun gaye? Wi, tout moun gaye. Tout moun gaye, mwen menm ke m te chita sou tab la bò sekirite a. E poukisa w entèdi a otopsi kadav mari w? E Bob, pawòl sa pa t janm pale. Pa janm pale? Pawòl sa pa t janm pale, mwen menm, vè 3 zè di maten, mwen rele on chofè moto vin pran m. Ale depoze m pou lakay mwen. Bob, tande wi. Mwen di frè a mwen ap tann li. A, se mwen ki te rele mòg Paradi vin dèyè, vin leve pou mesye a. A mon grand étonnement, mwen, mardi pase, mèkredi a pase, jedi pase, vandredi a pase, madanm bòfrè m nan rele m. Pandan tout jou sa yo fin pase, pa gen fanmi mari w ki vin wè w, Non, pa gen kenn moun ki vini ki rele m. Jou vandredi an, ki swivi jou mardi ke mari m mouri an, madanm bòfrè m nan rele m, mwen wè se nimewo bòfrè m nan ke mwen pran, se madanm ni ki rele m. Li di m o wi, frè a malad, li pa bon ditou, li entène nan lopital Dumornay, li gen tib de Lévin nan bouch li. Frè ki te vin pale la? Wi. Lè sa ke l te gentan nan 1 è de laprèmidi lè madanm nan rele m. A 2 zè de laprèmidi le menm jou, mòg lan rele m. Madam Jean, men yon sèten de Jean Luckner, ki se frè a ki te vin la, di ke li vin fè yon konsta de mò. M di non. Si m ap tann li rele m, talè a, madanm ni sot rele m ke li di ke li malad byen mal, ke li gen tib de Lévin nan lopital Dumornay. Si l vin fè yon konsta de mò, se ke li gen yon lòt entansyon dèyè tèt li, san ke l pa mete mwen okouran, mwen pa vle konsta fèt an absans mwen. Toutafè. Di nou, e kiyès ki pral rekipere machin mari w t ap kondwi pou l t ale ouvri biznis Ravin Pentad la? Bob, se te mwen. Mwen te akonpanye jou lendi ki sot pase la avèk yon jij de pè ki rele Carole ki pran grefye, ki pran 2 polisye akonpanye mwen. Vè 2 zè de laprèmidi, mwen ouvè pòt la an prezans moun sa yo. Mwen pran machandiz yo paske Ti Eleman te di m konsa, fòk mwen, Ti Eleman ki t ap travay avè l la di m, fò m ta separe machandiz yo avè l 50-50. Ah bon? Bon, kounye a, nou p ap antre nan twòp detay. E èske mari w te ale ak manje, rès nan manje l la? Wi. Lè ke. Tout manje sa a? Wi, Bob. Kòm dabitid, lè ke li fin manje avè nou, li toujou kite ti rès la nan machin, li pran yon lòt bòl stainless, li mete ti rès la nan machin li, kou l rive nan travay li, pou li ka pou manje. Men se si ke li pa t gentan manje manje sa. Kòman? Paske li fin manje lakay lan nan peryòd li pa santi l byen an, se si ke li potko nan moman pou l t al pran rès manje sa. Manje sa ret nan machin nan, byen antandi. Non, ke mwen pa jwenn rès pou manje nan machin nan. Ou pa jwenn asyèt la non plis? Bon, mwen pa t la, paske tout sa pase an absans mwen. Mwen pa ka di w si mari m te gentan manje l ou pa. Kisa nou jwenn anndan machin nan kòm objè? Mwen pa jwenn okenn, men sa ke m jwenn lè la, lè jij de pè a al ede m pran machandiz yo avèk machin nan. Mwen jwenn yo foure kouto, yo kraze, yo pike kawotchou adwat la. Mwen jwenn gen yon vit ki kraze. Mwen pa jwenn papye machin nan. Konn gen komès nan bak machin nan, mwen pa jwenn li. Li pa t gentan ouvè biznis nan? Bob, a nos jours ke mwen pa ka di w, paske tout, E ti gason k avè l la, sa l di w? Sèlman lopital la, kou mwen te vin jwenn pou mari m pou lopital la, m te jwenn li an teni rad dopital. M di, cheri, kote rad ki nan men w yo, ke, kot bagay ki te sou yo? Li di, cheri, mande Doudou tout bagay. Telefòn mwen, bous mwen, sentiwon mwen, tout bagay nan men Doudou. Doudou ti eleman ki ap travay la. Se vrè ke se ou k marye avè li, ou son ayan dwa, tout moun konnen. Donk, ou gen pyès ou, ou montre nou la a. Donk, jiska prèv di kontrè, tout desizyon yo se ou k pou pran yo. Èske, an fonksyon de rimè pèsistant otou de dosye a, èske ou prè pou otopsi a? E poukisa ou pa chèche kesyone? Paske flèch ap lanse sou ou kòm madanm, e li di ke se ou ki te ba l manje, e depi lè l fin manje li pa santi l byen. Atè lanse lè yo rele w mande èske l te bwè nan ji ki te nan frijidè lan, etsetera, etsetera. Donk, ou di m asyèt ke l t ale a ou pa gen kontwòl li. Poukisa w pa chèche gen kontwòl li? Paske sèl sa k pral lave w la a nan kesyon an Guerrier, se ta jwenn asyèt la, jwenn rès manje k rete a, menm kan l te gen 10 jou, 15 jou, pa pwoblèm, yo pral nan laboratwa avèk asyèt la, e rès manje a. Wi, se yon etid konparativ ki pral fèt. Yo pral, lè yo fin fè otopsi a, si efektivman se de anpwazonnman ke l mouri, ou la, yo kounye a yo pral a egzamine asyèt manje a ki te nan men l lan, pou wè èske sibstans yo jwenn nan manje a koresponn avèk sibstans yo jwenn anndan l, sibstans mòtèl la. E se youn nan bagay ki pou kapab, m pa konprann poukisa w pa enterese konnen kot asyèt sa ye, nan men kiyès li ye. E Bob, piske ke mari m te di m, paske jiskaprezan mwen gen grap kle lakay la ki te sou mari m, paske nou chak gen yon kle. Doudou ke m mande w ke li pa vle pou ou ban mwen yo. Kiyès ki met manje a nan asyèt? Kiyès ki te met manje a nan asyèt? Rès manje a boule nan asyèt li? Li menm. E pa ou k fè sa? Non. Li. Paske manje nou manje sou tab la. Ti gason an t ap patinen an te ka pa t frajil. Men manje, manje nan asyèt la, e ka tèt chaje. Bob, se li ki toujou pran rès manje li, pran bòl li, pran rès manje l, mete nan asyèt la. Nan yon bòl pou l desann. Bob, mwen menm, men ki pwoblèm ke m genyen. Mwen m konnen ke mari m t al lopital, li fè, li, ke yo te fè egzamen pou li, ke yo te di m ke li fè maladi ki rele OAP. Afè pwazon frè ap pale a, mwen pa konnen l. E otopsi a pral revele. Ban m ba ou. Frè a, mwen pa konn avèk ki entansyon ke li enterese, ki sa, paske gen yon bagay mwen menm ke mwen ap kesyone tèt mwen. Poukisa Doudou pa ban m kle pou machin nan, kle a ret nan men l? Tandi ke se li ki te kouri avè l pou lopital. Poukisa tretman t ap swiv lan malgre doktè Morissette te di mari m entre de bonnes mains, mwen pa bezwen enkyete m, poukisa yo te pèsiste pou leve l lopital Sent Mari pou ale lòt kote pou avè l? Men mari w la te mande sa tou. Se te an prezans ou? Non. Ban m di w ke li te di cheri kesyone pou wè èske tout bagay okey. Men si mwen menm mwen gentan pale avèk. Poukisa ou pa mennen l nan yon lòt lopital? Tande cheri. Ke li di cheri, si w wè ke w ka jwenn yon lòt lopital pou w mennen m pou w ban m lavi pou w ban mwen l. Men se konsantman medsen ki sou li yo pou mwen konnen. Paske pou ki rezon ke mwen pa yon medsen. Kiyès t al chèche timoun nan lekòl nan jou a? Jou a timoun nan te rete dòmi avèk madam nan lakay li paske kou ke li sot lekòl se madam nan ki pase ba l leson. Mwen te rele madam nan, madam nan te kenbe l pou mwen. Èske te gen yon machin? Ou gen yon boubout, ou gen yon lòt boubout sou mesye a? Non. E vre? Non. Ou konn foto sa a, ou fè a yon nèg, menm ak ou. Foto a Bob se yon foto ki gen nenpòt 17 an depi l la. E moun. Ki laj ou te gen lè sa a? Ah, mwen raple m tifi m nan te gen 2 zan. Poukisa w konsève foto sa konsa? Non, paske tout foto toujou nan albòm mwen. Jiska prezan, swa lakay lan, non, kèlkeswa foto a, kèlkeswa foto a toujou nan albòm pou lakay mwen. Non, men foto sa, foto sa, yon ti foto degoutan. Epi Bob, ban m di w tou, moun sa tou, Bob. Ti foto w, madanm a ansyen mennaj, pa ka nan kay la, nan albòm koke, tout men nan kay la. Men mari m te okouran. Mari a yon moun. Ke mari m te okouran de foto a. Relasyon an, wi, men yon ti foto k merite chire. Yon foto. Bon.